Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, pa bliye w sou chanèl pa w lan ki se Eto Promo, yon chanèl ki la pou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite anndan mouvman sosyo kiltirèl ayisyen nan Etienne Malan. Jodi a la nou pote yon videyo pou ou kote nou pral pale w de Blaze One li menm ki fèt siyen yon kontra avèk Adidas. Anvan nou antre nan twòp detay, n ap kite w enjoy intro chanèl lan pou w kapab wè kijan pou abòne avèk nou si toutfwa ou poko fè sa. Madanm ap rele m talè fòk mwen kite w. M ap revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis album vre men pi fò se album foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kach. Ok fanatik Eto Promo yo, jan n te di w lan la, nou pwal pale w de Blaze One li menm ki fèt siyen yon kontra. Nou konnen te gen yon foto ki t ap sikile sou tout rezo sosyo kote Blaze One li menm li te chita nan yon biwo e ke misye t ap siyen yon kontra. Gen anpil moun ki te panse se te avèk labèl Zoe an, labèl Echèn Frechè ke misye t ap siyen yon kontra. Se pa t sa ditou, se te yon kontra misye t ap siyen pito avèk Adidas. Pou mwen, mwen panse ke kontra sa, se yon kontra ki ta sipoze pote fwi pou atis lan, paske gran konpayi sa yo menm lè ke yo siyen yon atis, yo ba w posibilite pou vann tèt ou yon fason e ou menm tou pou vann yo tou yon fason. Alò se pa fasilman pou wè gran konpayi sa yo tankou Adidas avèk lòt yo vin envesti nan makèt ayisyèn nan, kòm ak Blaze One nou wè sa fèt, but mwen panse ke se yon bèl privilèj li ye pou lòt atis k ap vin dèyè yo tou, pou yo kapab jwenn yon bèl posibilite konsa. Kounya la nou pwal antre nan 2 pòs sa yo ke Blaze One li menm li te fè pou l te kapab fè fanatik li yo viv moman sa ke li t ap viv lan li menm. Ann ale pou premye pòs lan. Oh gade gwosè papye m ap siyen, barye forè a ouvè, Zoe and SMI, se konsa Blaze One li menm li te pale. Touswit annapre nou te wè misye ki te abiye an Adidas epi li te fè yon pòs pou l di konsa, Depi w sou men w, w ap gentan wè ak kisa m t ap siyen. Zoe and SMI toutan. Se konsa Blaze One li menm li te reyaji nan dezyèm pòs lan. Alò medam e mesye, nou menm nan anndan staff Eto Promo n ap swete atis lan siksè e nou vrèman kontan, se yon ap di misye felisitasyon paske se pa yon bagay ki fèt fasil pou nou jwenn yon atis nan makèt ayisyèn nan jwenn yon kontra konsa. Anbyen kounya la nou pral pale w de lòt foto ki t ap fè aktyalite ke se kote Blaze One li menm avèk Florence nou konnen k ap fè anpil pale anpil ki te chita nan yon studio. Gen anpil moun k ap mande kisa k ap prepare antre atis sa yo. N ap fè w konnen ke se Blaze One li menm ki gen yon track ki pral sòti e ke l ap genyen Florence sou track sa. Pou mwen, mwen panse ke se yon bèl kolaborasyon ki pral pote anpil koulè nan sosyete ayisyèn nan e pou kilti ayisyèn nan e pou la mizik ayisyèn. Paske nou konnen pa bò kote Blondine li menm, li gentan gen yon track k ap prepare avèk papa rap la ki se Fantom. Anbyen tout fanatik Eto Promo yo, n ap di w toujou rete branche, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo yo, tout enfòmasyon ki tonbe n ap pote yo pou ou. Babay tout moun, n a wè ankò pou yon lòt pi bèl videyo.